Mwen menm, men sa m pa konprann. Nòmalman, gen yon gwoup de moun ki enève pa rapò avèk yon seri de lidè politik, swadizan lidè politik, ki pran moun, mete moun nan lari, di ke barikad se avni, ki di ke pa gen fèt. Nou sonje ane pase, pa gen fèt. Moun grangou pa nan fèt. Se kòmsi m ta di ke jounen jodi an la, desanm 2021, moun yo pa grangou ankò. Pa gen kidnaping. Pa gen ensekirite. Mwen menm ki nan ba, mwen, pa bliye ke ou chita dèyè Facebook, dèyè Instagram, w ap radote, w ap like. Mwen menm, mwen met pye m atè. M fè batay etnoloji, m fè batay Tigwav. Bon, m pa rele yo batay, se travay paske m ap aprann e m ap eseye ede popilasyon ke m apateni a li menm. M pa ka al batay kont Ayisyen tou. Men pa kont, nou rete la, nou di ke bon, ok, moun sa yo trayi nou. Men, m te gon kesyon pou m poze nou anvan m ale pli lwen. Èske se misye oubyen èske se nèg sa yo ki pou vin di nou ke nou grangou? Èske se nèg sa yo ki pou vin di nou ke fòk nou jwenn kòb Petro Caribe a? Okontrè, se nou ki te mande kòb Petro Caribe a avan, epi nèg yo vin pran woulib, e nou ba yo woulib la. De ti Petro Challenger visye, grangou, yo antre nan lojik la. Mwen menm w ap wè m pa t janm chita a youn nan nèg sa yo. Poukisa? Gen de bagay m pa di, se pou m pa, pou nèg pa di ke m pral kraze mouvman, m pral fè divèsyon. Men m te di nou ke nou pa ka refè Ayiti avèk moun ki kraze l yo. M pa bezwen site non paske mwen menm mwen pran desizyon m pou m pa batay kont moun ankò, men pou m batay kont sistèm sa. Fòk chodyè a chavire. Chodyè a chavire vle di kisa? Li pa nòmal pou yon prezidan rete sou televizyon entènasyonal, li di l nome 50 jij kowonpi. E demokrasi nou gen la a, li pwone la séparation des trois pouvoirs, l'indépendance des pouvoirs. Kòman fè yon nèg ki nan egzekitif fè y ap nome yon jij? Ou panse menm lè nèg sa ta vòlè, l ap janm ka arete moun ki te nome l lan oubyen moun ki te fè l travay pandan ke l te ka pa janm avoka nan vi l? Se sa yo la pou nou atake jounen jodi an la. Fòk nou kòmanse konprann ke nou pa ka rete nan yon nivo pou ke n ap endekse de moun. Pran Biden, mete l la, Biden ap fè menm bagay la, e l ka fè menm pi mal. Paske li pa konprann sistèm fòk ou fè masisi pou travay la. Se sistèm sa mwen m pa vle. Mwen vle pou ke komisè di gouvèneman yo, yo antre nan sistèm jidisyè la sou konkou. Mwen vle pou ke m pa gen yon popilasyon, menm lè nou gen pwoblèm pa nou, nou konn sa, pwoblèm edikasyon, pwoblèm manje, pwoblèm sesi, ou ka pran 1000 goud lan bòdè, epi tou ou bwè 2 wonm avè l, epi tou lè w rive ou vote moun ou wè ki sanble moun nan. Pa kesyon ann eseye yon vagabon, e nou wè nan eseye vagabon nan kisa nou pran, vagabon an manje yon vagabon parèy li bòdè, epi tou mèt chat la manje chat la, epi tou y ap di se kaka kleren nan zòn nan k manje l, nou konnen se manti. Lanmò mesye sa a, nou wè de kiyès m ap pale an, li ta sipoze yon elan nan chanbademan sistèm nan. Poukisa? Paske li pral pèmèt ke phtk avèk tout sistèm kowonpi ki la a kraze tèt li. Paske gen phtk k ap manje phtk. Gen phtkis k ap manje jovnelis. Gen jovnelis k ap manje phtkis. M pa di ke fòk Jovenel antanke moun jwenn jistis, piske misye pa t moun. Men prezidan yon peyi pran kolonbyen vin pete je l, touye l jan l ye an la, m p ap dakò l. Ou konprann? Sa vle di la, fòk moun konnen kiyès ki parenn Jovenel. Fòk moun konnen kisa anbasad amerikèn jwe kòm wòl nan sa k fèt lan la. Misye pa t yon bon moun, se pa paske l mouri an pou nou panse mwen. Non, se yon nèg ki te nan yon gwoup gang, epi tou gang parèy li manje l. Se kòmsi m ta di Izo tiye Anèl. Mesye eskize m si m lonmen non nou, m konnen nou se de nèg danjere. Men m pa pè nou, e ou konn poukisa m pa pè nou? Paske nou pa pè tèt nou. Nou pa pè moun ki sanble avè nou yo, se sou yo n ap tire. Nou di se milat ki ba nou zam. Men poukisa nou se yon pwoblèm pou moun ki nwa parèy nou? Konbyen milat nou touye deja? Konbyen masak nou fè Petyonvil oubyen Pivy? M pa di fò n ta fè masak, m pa pou masak, m pa pou gè, men m ta renmen pou tout peyi an viv an pè. Men poukisa e moun ki sanble avè nou n ap touye? Èske nou janm wè Mateli bay, bon m te di m pa t ap lonmen non moun, èske w janm wè parenn Jovenel bay pitit li zam pou l al bloke lari? Non. Menm lè nèg ap rele w l ap ba w zam, men zam ki te ka ba w yon bèl biznis, li pran l, li touye vi w, li kraze vi w, li fè w tounen bandi, e menm li menm ankò ap rele w bandi. Ouvè je w brother. Vire zam yo sou nèg ki te ba ou l yo, men e pa sou mwen, w a si w kidnape m ou p ap jwenn yon goud brother fucker. M pa gen kòb Petro Caribe nan men m, m pa gen kòb CRH nan men m. M sèlman ap mande pou tout moun viv byen. E m konnen pou sa sèlman, gen moun ki p ap renmen m. Men fòk sistèm nan chavire. Ou konn sa m ap pwopoze nou? Ann sezi Leta. Ou konn sa k sezi Leta a? Piske yo di demokrasi se pouvwa du pèp, par le pèp et pour le pèp, Demokrasi an, se nou ki te bay yon motherfucker yon pouvwa. Pouvwa nan lari, n ap repran pouvwa. Kòman n ap repran pouvwa? N ap pran tout meri yo nèt an otaj. M pa konnen, kote k gen meri yo, kote k gen ministè yo, n ap pran ministè yo jiskaske nou ka refè sa pou n fè a. Pou n arete vagabon, pou n arete nèg ki te nan touye Jovenel, nèg ki te nan vòlè kòb Dèmalòg, nèg ki te touye Mèt Dorval. Pou n relanse peyi an, se pa sa nou, n ap mouri wi. M konnen se paske n pè mouri ki fè n pa leve, men nou mouri deja, jan m renmen di nou li. Mò pa konn pè lanmò. Wè si n pa pran responsablite nou, menm nèg politisyen tradisyonèl sa yo ap toujou nan figi nou. E se sa k fè m tou lanse yon mesaj, Morvan, tout lòt nèg, Theriel, Mafoud, wè m lanse mesaj la menm pou tèt mwen. Pa gen one man show, pa gen sipèsta nan batay peyi. Etzer Emile, fò n gon plan, fò n fon plan. Kesyon bagay chak nèg ap pale yon ti Ayiti yon kote a, fò n fini a sa. Se menm bagay sa nèg politisyen tradisyonèl yo konn fè. An nou met tèt nou ansanm. Nèg ki poko nan vòlè yo, Matyas! Mesye, lè a rive, paske leta nan lari, ann rekipere leta. Ann sezi leta.